M la, pitit mwen. Di bonswa. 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 Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun yo? La m mèt pale, m mèt pa pale avè m. Ou mèt pale, ou mèt pale, y ap tande w. M la pitit, se sa yo, se pitit la ki fè palma avèk nou. Li fè m pale avèk nou. Men m la, m nan konsiderasyon, Papa Bondye pa ka, panko koupe souf mwen. M pa gen kay. Sa pou m ta ka manje, m pa genyen l. Se sa yo rele w. Si m ta jwenn yon moun ki rann mwen sèvis sa, se Bondye ki soti nan lesyèl, li desann si latè. Ki jan w rele menm? Ki vrèman non w? Clémence Saint-Louis. Clémence Saint-Louis. Ki laj ou? M gen 22 ane. 122 ane. 122 ane. Ok. Ebyen m la, Bondye gade m la, bouch mwen ap pale, yo ban m manje a, m manje l, men m pa ka, m kraze paske kay la te kraze sou mwen. Ok. Men, ak konbyen pitit pitit w ap viv nan kay la? M la menm, m gen 4 pitit avèk mwen, 2 fi, 2 gason, men yo pa kapab, si yo te kapab yo ta fè. Paske si sa yo fè pou mwen la, si se pa yo ki te fè l, m pa ta la toujou. Ok. Men sèvis yo rann ou, se al nan dlo benyen w? Ban m ti manje, men sa yo fè manje a, se li m ap manje tou. Ok, ok. Men kisa ou ap mande pou yo ta ede w nan videyo sa? Ebyen, sa ta fè mwen men kay la la atè a, m pa jwenn poto, menm mande achte m pa jwenn. Men yo koupe yon pati bwa mete atè a, pa gen poto pou kay la monte. M pa gen kouvèt pou kouvri. Pou m ta gen siman m pa genyen. Men si w ta jwenn yon moun ki ede w pou fè kay sa, kisa w t ap di moun sa? Ebyen, moun sa, se pa moun li ye, se sa yo rele w se Bondye k voye, Bondye k voye l ban mwen pou santiman pa m, pou espwa pa m, sa m met nan kè m, se Bondye k ta fè sa pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm manman, m ap tou fè videyo kay la pou m moutre. Wi. Si m ta wè kay la moute, pase konnen moun nan yo. M se moun ki rekonèt, m sèvi nan legliz. Men m dekouvri sou 18 an la, m pa nan legliz. Sa fè sa, m kraze, lè m fini m pa wè nan je m. Menm, m pa ka rele yo, di yo vin fè priyè pou mwen, paske pa gen kote pou yo vini. Ebyen ok manman. Tout moun gen atizan yo, sa k ka fè yo fè, bon mwen menm m pa ka fè. M rete sou sa m fè. Si m ta wè yon moun fè sa pou mwen, m ta wè se Papa Bondye ki sot anlè k fè sa pou mwen, paske mwen menm lespwa pa mwen se sou Bondye m mete l. Ebyen ok grann, bon videyo sa n ap gade la se yon granmoun ki aje de 122 zan, li la toujou, li toujou gen vi nan li menm. Men l pa gen moun k ap ede l, li pa gen pèsòn. Se li fè videyo sa pou si l ta jwenn yon moun ki ede l, yon bon samariten ki ta ede l nan lapriyè l, li t ap wè se Bondye ki soti nan syèl. Wè sa, kay sa se kote l ap viv la. Se kote l ap viv la, lè lapli tonbe l mouye, l pa gen kote pou l pare lapli, l pa gen kote pou l dòmi. Mwen menm k ap pale la, mwen se yon jèn, mwen pa gen mwayen, m pa ka ede l. Se sa k fè m fè videyo sa a, n ap mande a tout moun ki kapab ede n pou l ede n. Men grann, ki dènye mo ou ta vle di nan videyo sa? Ki dènye mo ou ta renmen di nan videyo sa? Ebyen, se kay la, si yo te ka fè yon bagay ladan pou mwen, m ta byen kontan. Paske se kay la, m pa gen kay la. Ou pa gen kay? M pa gen kay. Pi gwo pwoblèm ou se kay la? Se kay la. Ok. Paske pitit la yo, yo byen regade avèk mwen dekwa. Si ti moso manje a yo ka ban mwen, m manje l alèz. Sa yo pe manje a, m manje l tou. Ok. Men, pwen kay la, yo pa ka fè kay la pou mwen. Si m ta jwenn yon papa Bondye mete yon bagay pou ta fè kay la pou mwen, m ta wè se papa Bondye k leve m, li soti nan syèl, li desann sou latè. E chak jou fò m lapriyè, m kenbe chaple m la pou m lapriyè pou m wè sa y a fè pou mwen. E sekou m mande. Si m ta jwenn sekou sa, papa, m ta wè se Bondye k fè sa pou mwen. Ebyen, dakò grann, pa gen pwoblèm. Jis, n a ba w repons. Wi.